Uityèm de final retou Atlético Madrid Real Madrid la nan bouch tout fanatik foutbòl. Atlético Madrid, aprè match ale a, te dos au mur, yo te oblije reyaji a domisil. Sa ke yo fè? Yo fè yon gòl bèl bonè pa Gallagher depi nan premyè minit match lan. Gòl la ret kole la pandan 90 minit, pandan 120 minit yon batay acharne kote Real Madrid te genyen 62 pousan posesyon boul la e kote Atlético Madrid te rete fidèl a stil li, blòk ba, opere an kontratak, jwe ak entansite e vrèman pran chans yo an atak a fon. Pa t gen twòp gwo okazyon gòl nan match lan, Thibaut Courtois kanmenm fè kèk bon arè e Vinicius li menm rate yon penalti nan dezyèm mitan an. Real Madrid te bat 1 0 a lale, Atlético Madrid bat 1 0 au retour, 120 minit, fòk nou te ale nan tirobi pou depataje 2 ekip yo. Nan tirobi yo, se la a pale anpil la, sitou sou dezyèm tir Atlético Madrid la, Julian Alvarez. Julian Alvarez ki n ap presize l fini MVP match la. An live, pou tout moun ki t ap gade, chout Alvarez la gòl. Aprè sa, nou wè abit la di pa gen gòl. Anpil moun, mwen menm ladan l, pa t twò ka konprann sa k ap pase a. Seyans tirobi fini, Real Madrid genyen, e Alvarez se pa sèl jwè Atlético Madrid ki rate, Llorente rate tou. Kidonk Real Madrid bat e elimine Atlético Madrid. Men odela de kalite spektak la, odela de sispens lan, de 120 minit presyon an, de jan Atlético rive kenbe tèt a Real Madrid, odela de tout sa yo, sa ki fè deba a, pale anpil la, se penal Julian Alvarez la. Plizyè kesyon. Dabò, poukisa penalti a anile? Li anile paske VAR la kwè ke boul la jwe nan tou 2 pye Julian Alvarez pandan chout la. Règ jwèt la pa pèmèt sa. Pati sa a, nou klè sou li. Si boul la frape oubyen jwe nan tou 2 pye yon jwè k ap choute yon penalti, enben penal la, li pa bon. Men vrè kesyon an, se èske boul la vrèman jwe nan tou 2 pye Julian Alvarez? Kijan abit VAR yo fè wè l, fè detekte l an 1 minit, pandan anpil fanatik, anpil obsèvatè pase nwit la ap gade, regade, san yo pa rive konfime doub kontak la? De lè boul la gòl la, a lè abit la konfime penal la, konfime ke penal la pa bon, enben, li fè jès la menm, li montre 2 pye l kòmkwa boul la jwe nan tou 2 pye Alvarez. Ebyen, gen egzakteman 70 segond ki pase ant lè boul la gòl la e lè abit la konfime anilasyon penalti a. Anvan sa, nou wè abit la t ap kominike ak VAR, nou wè Valverde, pwochen tirè la, ki oblije fè yon ti tann, 1 minit 10 segond pou konfime doub kontak la. Sa fèt vrèman rapid pou yon aksyon ki pa osi evidan. Nan konferans pou laprès, Cholo Simeone di l pa wè doub kontak la paske li t ap mache fè lè san pa arebò teren an. Li di tou li pa wè boul la menm fè yon ti mouvman ditou nan doub kontak sa a. Julian Alvarez, aktè prensipal pale anpil sa a, misye pa pale. Thibaut Courtois li menm di li fatige tande menm plenyen an tout tan. Men, kisa k verite a nan sa k pase a? Èske VAR la jis deside ke depi w glise nan moman w ap choute yon penalti, gen doub kontak? Oubyen èske l gen yon ang ke nou menm, fanatik foutbòl, obsèvatè, nou pa genyen? E UEFA li menm pa klarifye anyen non plis nan ankenn nòt oubyen kominike. Yon pozisyon ofisyèl sou yon aksyon osi polemik parèt tankou yon nesesite, men se le flou total jiske nan moman kote n ap anrejistre videyo sa a. Mwen tande tou ansyen abit espanyòl la, Mateu Lahoz, ki kwè ke abit santral la te dwe al gade l li menm, paske li di yon gwo desizyon konsa, fò w ka pote l sou zepòl ou kòm abit santral. E jiska maten an, ankenn ang pa tranche, ankenn videyo pa pèmèt yon repons definitif. Iturralde González, ki se yon ansyen abit entènasyonal, di l pa kwè nan teyori konplo, men ke nan tout imaj li wè yo, li pa sanble jwe nan lòt pye a. Li ajoute pou l di ke petèt VAR la gen yon lòt imaj. Se donk sa ki genyen nan desizyon sa a. Pa egzanp, nan dwa, yo souvan di w dout la dwe bon pou akize a. Nan ka sa a, yo akize Julian Alvarez de doub kontak, e gen dout, sa ta dwe nan avantaj li. Yo toujou di tou, dans le doute, on s'abstient. Kidonk si gen dout, ou pa ka tranche. E malèz ki genyen sou aksyon sa a, malèz ke mwen menm pèsonèlman mwen genyen, se ke li fè yon chimen kontrè ak rezon egzistans var la menm, desizyon sa a. Var la te kreye pou korije erè abit. E li klè menm nan nòt UEFA yo sou afè arbitraj videyo, var la dwe parèt sèlman lè gen yon erè klè, yon erè evidan. Var la pa t kreye pou kreye plis polemik, li pa t kreye pou deside lè pa gen evidans. Aksyon yè a, pa gen ankenn evidans ke boul la jwe nan tou 2 pye Julian Alvarez. Pou nou di l yon lòt jan, li pa klè kou dlo kòk ke gen doub kontak sou aksyon sa a. E boul Lig dè Chanpyon an pa gen sensor ladan l pou ta di pa egzanp ke se teknoloji a ki deside. Sou yon aksyon konsa, li t ap fè plis sans pou kite l mache, paske pa gen prèv irefitab pou montre doub kontak la, pou donk anile penalti a. Men yon lòt fwa ankò, chans lan souri Real Madrid, se Real Madrid ki gen dènye mo a, ki kalifye pou kar de final Lig dè Chanpyon an. Pandan diskisyon ap kontinye pi rèd sou aksyon sa a, aksyon polemik sa a, èske Julian Alvarez fè doub kontak vre sou penalti l la?